Bon, mezanmi, frè m yo, sè m yo, e zanmi m yo, nou vin avèk yon bon enfòmasyon pou nou la. Se ki enfòmasyon li ye? Nou genyen zanmi nou, kòlèg nou, ki se yon Kiben ki vini aktyèlman la o Brezil. Men li se yon pwofesyonèl de sante. E an menm tan, li fè pati de biznis. Se ke li se yon biznisman. Bon, li gen pou nou yon seri bèl enfòmasyon ki kapab chanje vi nou pou demen. Nou sipoze tande e sa nou gen pou nou fè, ba nou like la, abòne si nou vle tande plis de enfòmasyon sa yo ki pral vini an. M panse, non sèlman jodi an, n ap gen pou n pote plis enfòmasyon sou plizyè bagay. Tankou moun ki ta bezwen kontwole sante nou, doktè a ap la pou nou. Ok mèsi, n ap prezante nou doktè a. M vle nou mete nou atantivman sou pou n al tande doktè a. Doktè? Obrigado. Saludo mucho, señor doctor. Estamos en línea. Ok, e se doktè a, se zanmi nou, li se yon kiben. Ok, m swete ke nou tande tout sa ke l pral di yo. Mèsi, paske m konnen n ap tande. ¿Listo? Listo. Bueno, yo me voy a parar. Acá tengo al que me va a traducir. Este, un placer, Diego. Bueno, como dice mi amigo Henderson, ya hace un tiempito que nos estamos conociendo. Ja li gon ti tan depi l rekonèt avèk Eder. Llevo en Brasil aproximadamente ya unos 10 meses. Li rive Brezil pou pi piti tan 10 mwa li gen Brezil. Sí, estábamos viviendo por acá, por Venezuela, y estuvimos 15 años por allá. Li soti Venezuela, li fè 15 an depi l ap viv Venezuela. Allá hicimos de todo un poco. Cuando terminamos la tarea a la que fuimos a Venezuela, pues comenzamos a montar negocios. Apre yo fin fè karyè yo nan Venezuela, yo kòmanse moute negòs, yo vin avèk nan Brezil pou ouvè avèk etranje. Después de 10 años conocí lo que son las redes de mercadeo. Apre 10 an, yo rekonèt yo, sa vle di moun ki responsab pou komès, yo rekonèt yo kòm on businessman. Sa vle di la yo online, yo rekonèt yo legal. Gracias a un gran amigo mío que se llama Fabio Palomino. Se favè yon zanmi yo fè yo, ki rele Flavio Palomino. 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 Bueno, este hombre me mostró que más que uno tener un ingreso lineal, que son los trabajos que estamos acostumbrados a realizar, Zanmi sa a moutre yo kòman pou yo òganize yo pou komès la online. Ki moutre yo tout kòman, tout chemen pou yo pase. Podíamos obtener ingresos de una forma que se llaman ingresos residuales. Yo ka antre nan yon pwogram ki rele, kòman se llama? Ingresos residuales. E ingresos residuales, sa vle di sa se non komès la pou yo antre. Que es a través de redes de mercadeo. Atravè entènèt online. Ok. ¿Cómo? Y para esto vamos a prestar un poquito de atención para que ustedes vean que puede transformar nuestras vidas, pues. Se pou nou prete yon ti kal atansyon nan sa l pral di nou an, paske l ka chanje vi nou demen. Sí. Las redes de mercadeo hace más de 70 años que están en el mundo. Komès online la gen plis ke 70 an depi l nan mond lan. Y personas muy importantes. E se yon bagay ki enpòtan anpil. Como Donald Trump incluso. Donald Trump ki vin amelyore pi plis. Presidente de Estados Unidos hoy en día. Ki se prezidan ameriken jodi a la. Él dice hace mucho tiempo cuando le hacen una entrevista. Li di sa fè anpil tan depi l t ap fè yon entrevista, kòman l t ap fè yon entèvyou. Que si él, le preguntan que si él vuelve a perder todos sus millones. Yo mande l si l pèdi tout milyon l yo. ¿Cómo él lo volvería a recuperar? Kòman l ap fè pou l rekipere tout sa l pèdi yo? Él responde muy sencillamente: a través de redes de mercadeo. Li reponn fasilman pa rapò avèk komès online. Ok. Presten atención, muchachos. Nosotros estamos ahorita desarrollando, me voy a poner de pie. Prete atansyon nou, nou nan moman la n ap devlope, kòman sa pral fèt. El proyecto financiero que le hemos llamado Bloque Empresarial. Pwojè finansye a, li rele blòk Empresarial. Blòk antreprenè. Donde estamos uniendo por primera vez en el mundo cuatro empresas. Kote nan premye fwa yo mete kat empresa nan mond lan deyò. ¿En qué consiste estas cosas? Kòman sa rive fonksyone? Muy sencillo. Fasilman. Comenzamos primeramente, como no tenemos el suficiente dinero para montar empresas a nivel internacional. Yo kòmanse premyeman, kòm yo pa gen anpil lajan pou yo parèt nan nivo mondyal, yo kòmanse nan fason sa. Tenemos que capitalizarnos, buscar la forma de tener dinero en abundancia. Ou gen pou gen yon ti kapital nan men w, konsa pou ka vin grandi avè l. Eso lo vamos a obtener La nou gen nou pral make l. A través de una empresa que se llama Emprende World. Atravè yon empresa ki rele Emprende World. Ok, es la primera empresa del bloque empresarial. Se premye empresa ki te gen nan blòk empresaryal, nan tout empresa. ¿Qué te dice Emprende World? Kisa sa signifika Emprende World? Algo muy sencillo, es una empresa mexicana que lleva en el mercado mucho más. Se yon konpayi meksiken ki antre sou mache a byen fasil. Mucho más de 10 años. Ki gen plis ke 10 an. Y nos está diciendo que es una empresa de publicidad. Ki yo di yo se yon konpayi ki fè piblisite. Pero a los que no nos gusta hacer publicidad a través de redes, Kòman nou menm nou pa t renmen fè piblisite sou entènèt, online. Nos permite también, por la formación de equipos de trabajo, Kounye a, li vin ban nou yon chans. Li gen ekip travay nan lari a pèsonalmente ki kòmsi moun yo met nan lari a ki pou ap ba nou enfòmasyon sa. Obtener muy buenos ingresos. Pou nou ka gen bon antre. Ahora, ¿cómo así? Ella te dice que tú invitas a cuatro amigos tuyos. Konpayi a di w ap envite kat zanmi, zanmi pa w. A que se integren conjuntamente contigo a la empresa. Pou yo ka entegre ansanm avèk ou. Ou menm plis kat zanmi w. Esta empresa normalmente paga hasta el nivel número 7. Empresa a i peye lè w rive nan nivo 7, kòmsi lè w gen 7 moun. Correcto. Donde en el primer nivel está pagando 2 dólares por cada persona que se integra. Lè w nan premye nivo, chak grenn moun ou genyen ki afilye avè w, y ap peye w 2 dola. En el segundo nivel, comienzas a ganar 4 dólares por cada persona que traen tus amigos. Lè w rive nan dezyèm nivo, zanmi pa w la, ou te pran, lè li menm li vin gen yon zanmi ankò, w ap gen 4 dola. En el tercer nivel, vas a ganar 16 dólares por cada persona que traigan los amigos de tus amigos. Nan twazyèm nivo a, ou pral vin ap touche 16 dola. Lè zanmi zanmi w lan te pran an vin gen yon lòt zanmi. Y así sucesivamente, en el cuarto nivel vamos a ganar 32, en el quinto nivel 64, en el sexto nivel 90 y en el séptimo nivel 120 dólares. Konsa l ap kontinye tout tan zanmi w pran, i gon lòt zanmi, lòt zanmi w pran, i gon lòt zanmi, e konsa tou lajan pa w la li menm l ap grandi. Cada vez E menm pou zanmi pa w la k anba w la tou, tout tan moun ki anba l yo ap gen plis moun, li menm l ap grandi tou, l ap gen plis kòb. Cada vez que una persona se incorpore a este nivel y lo compre, automáticamente la persona que lo invitó comienza a ganar, y así sucesivamente. Es un equipo de qué? Relacionamiento de trabajo. Chak fwa yon moun ogmante anplis, tout moun ki te la avan yo, yo jwenn yon benefis, plis li menm ki vin antre a tou, li pral kòmanse jwenn benefis pa l. Hoy por hoy es la única empresa de ganancias rápidas en el mundo. Jodi a, se premye konpayi ou ka fè lajan rapid nan tout mond lan. ¿Dónde está la circunstancia o la situación? Kote sikonstans lan ye a, kote sitiyasyon an ye a, y ap rive la. Estamos acostumbrados a trabajar muy duro para poder obtener ingresos. Yo abitye travay di pou yo ka kòmanse. Dayè, tout Ayisyen konnen kòmansman pa janm fasil. Cuando vemos un negocio de este tipo, que es lo que lógicamente es tecnológico y es la actualidad, pues nos asusta. Lè nou wè yon komès nan fason sa, nou tout sote poutèt pa rapò avèk teknoloji a, tout moun, si ou pa abitye a teknoloji, ou p ap janm kwè nan yon komès konsa. Pero realmente lo que nos asusta Ansanm, ou oblije nan toulede. Es lo que estamos acostumbrados a hacer. Se sa nou abitye fè. Exactamente, lo que sucede es que con este WhatsApp que estamos usando hoy por hoy, no ganamos dinero. Se sa k fè yo vin avèk aplikasyon an poutèt WhatsApp, ou itilize WhatsApp jodi a, chak jou sou WhatsApp, ou pa fè lajan avè l. E pou sa k fè yo vin avèk yon aplikasyon ka desann li tou menm jan, kote ou pral fè lajan avèk aplikasyon pa w la. Y con esta ahorita que se llama Super Mango APP, ¿qué estamos haciendo? Por cada persona que, de nuestros amigos que estamos recomendando, comenzamos a ganar $1. Desde el nivel 1 puedes tener cualquier cantidad de personas hasta el nivel 10. Es decir, vamos a sacar una cuenta. Depi nan nivo 1, lè w fin telechaje aplikasyon an, w ap kòmanse gen $1. Jis rive nan nivel 10, sa vle di tout tan w ap pran nivo k pi wo, soti nan 1, moute nan 2, nan 3, w ap toujou gen zanmi w ap patisipe avè w, w ap ofri yo aplikasyon an. Epi konsa tou, w ap vin gen plis lajan k antre nan kont. Fíjense ustedes, en el nivel 1, Revit tiene cuatro personas. Nan nivo 1 an, menm jan l te di nou talè a, li gen 4 moun. Vamos a sacar esa cuenta, pues. Nou pral fè kont lan pou nou wè kòman l ap soti. Ok, cuatro o cinco personas. Ahora, cada una de ellas vamos a sacarle más o menos que cada una va a buscar cinco personas. Entonces, An nou pran egzanp, chak moun nan moun sa yo, nan 5 moun nou genyen an, chak grenn moun sa yo reskonsab pou yo bay 5 moun. Revit invita a cinco personas, y esas cinco personas invitan a cinco, serían en el primer nivel 5, pero en el segundo 25. Si chak moun sa yo bay 5 moun, nou vin pral gen yon total de 25 moun. Ahora, en el tercer nivel, que esas 25 buscan a sus cinco, estamos hablando que son Nan twazyèm nivo a kounye a, 25 moun sa yo nou te genyen an, yo vin al chache 5 moun ankò. Chak grenn ladan yo chache 5 moun ankò. Perdón, 125. Es decir, 125 moun. Ahora, cuando esas 125 buscan a sus cinco, y así sucesivamente, estamos hablando que tiene 5 por 5, 25, 5 por 2, 12, ajá, son 725. Lè 125 moun sa ankò, yo ouvè kò yo, chak grenn chache 5 moun ankò, nou pral vin gen 725 moun. ¿Dónde quiero llegar? Es la multiplicación, siempre. 725 por 5 da 3000 y algo, y así. Imagínense que esos son dólares, desde el nivel 1 hasta el nivel 10. Si w ka imajine w depi nan nivo 1 an, se $1. Tout tan w ap moute pi wo, tout tan gwoup la ap grandi plis, sa vle di moun y ap grandi plis, lajan w ap pi plis. Imajine w si w rive nan 725 moun avèk $1, kòman w ap gen? A eso me refiero, que es la segunda empresa que nos estamos incorporando. Se llama APP Superman. Se menm sa w wè nou sot ap fè, detay sa nou sot ap fè a, ki refere w avèk aplikasyon k rele Super Mango a. La otra empresa en la que estamos incluyéndonos se llama Umbrella. Yon lòt empresa ankò yo fè akò avè l ki rele Umbrella. Donde también la inversión no es muy poca y con un equipo binario que es de dos personas. Se yon bagay ki pa tèlman anpil, se de moun. De dos personas, podemos obtener muy buenos resultados hacia el infinito. Nou ka gen bon rezilta jiska lenfini. La cuarta empresa, y con esto vamos a cerrar lo que es el ciclo empresarial, se llama Yunex. Katriyèm konpayi a, se la n ap kanpe tou, ki rele Yunex. Yunex. Esto es una empresa americana. Se yon empresa ameriken. Pero con nombre francés. Li gen non fransè, men se ameriken ki mèt li. Significa juventud. Li signifika kontantman, kòman alegria. Exactamente. Esta empresa te está diciendo que solamente incorporas también dos personas como Umbrella y comienzas a consumir productos, que es lo que estábamos hablando al principio, productos de rejuvenecimiento. ¿Y qué va a comenzar a suceder? Si rejuvenece las células, tú te vas a sentir mejor. Entonces, por estar consumiendo algo que te sientes bien, pues lógicamente vas a estar ganando dinero. Konpayi sa yo rele Juliette la, se li menm ki vin ap konsome e tout pawòl, tout moun w ap entegre nan premye 3 lòt konpayi nou te pale yo. Pa rapò yo menm yo vin ap konsome tout sa n ap, tout aplikasyon, tout sa n ap fè sou aplikasyon nou an, kounye a ou menm ou vin ap gen plis lajan. Yo, lógicamente, Toda esta información que le estoy llevando a ustedes, como ya les dije, llevamos mucho tiempo estudiándola. Normalmente se incorporan o nos incorporamos a una empresa a la vez. Esta es la primera vez que vamos a incorporarnos en cuatro empresas a la vez con muy buenos resultados. ¿Y qué queremos hacer? Masificarlo. Masificarlo a muchas personas, no solamente a ustedes los haitianos, porque este canal, y gracias a Johnny por la invitación, a Henderson también, de llevar esta información a través del canal de ustedes, deberían de me gusta, darle clic a me gusta para que... Enskri nan kanal la pou plis enfòmasyon paske sa se premye fwa li parèt avèk imaj sa nan rezo sosyal la, yo toujou fè l men se pèsonèlman, men yo pa janm konn fè l online. Kounye a nou fè l online, w ap enskri nan kanal la, w ap bay like pou ka toujou jwenn enfòmasyon k ap vini. Porque a través de este medio vamos a continuar dando información sobre a nivel empresarial, sobre los cambios que van a ir sucediendo. Paske atravè videyo sa nou lage a, videyo n ap lage online, n ap grandi pi plis, n ap jwenn plis moun ki tande nou, pou nou ka avanse pi byen. Entonces, de esto se trata el bloque empresarial de que ya llevamos algún tiempo hablándole a Henderson, hablando con mi amigo, tu nombre no lo pronuncio muy bien. Ilonel. Ilonel, Ilonel, así mismo. Que han sido de verdad gente que han creído en el proyecto, Reví, hombre que ha creído desde la primera vez que le hablé del proyecto, que de hecho me trajo de allá de Aurora para acá, para su casa. Me dijo que sí, que estaba emocionado, que se iba a incorporar al equipo de trabajo. De esto trata este proyecto. Y como todo proyecto, viene ahora la parte de lo que es la inversión, la pregunta que hablábamos hace ya un rato. ¿Qué tanto dinero ustedes creen que se necesite para montar un bloque empresarial? Ki kantite lajan ou panse w ap bezwen pou kòmanse nan konpayi? Ustedes lo saben. ¿Tienen idea? Ki kantite lajan li te di nou, èske nou gen lide ki konbyen kòb n ap bezwen, kapital pou nou genyen, konbyen kòb l ap ye pou nou ka kòmanse? Bon, él les decía que usted tiene que decir porque... Ah, está bon, está bon, está bon, me agarraste. Está bon, no es bobo. Aquí vamos a usar solamente un capital de 40 dólares. La y ap pral itilize yon kapital 40 dola, 40 dola ameriken. Entonces, en dólares porque es la moneda internacional. Se an dola l ap fèt poutèt komès la se entènasyonal li ye, se dola ki. Entonces, pueden imaginarse que con tan una poca inversión de 40 dólares que llevado aquí a la moneda nacional es mucho menos, un poquito menos, a 200 reales, podemos abarcar un negocio internacional. ¿Tienen idea de lo que puede suceder? E èske nou ka imajine nou avèk 40 dola ki pa tèlman anpil, ki se yon 200 reyaz, avè l ou pral grandi pou ka rive nan yon wotè menm ou menm ou pa ta imajine? Ok, entonces, este es el proyecto del cual le hemos estado hablando. Este es el proyecto que estamos promoviendo. Este es el proyecto que de cierta forma llevamos un año gestando. Se pwojè sa yo genyen, yo gen plis ke yon ane y ap travay avè l, se pwojè sa yo vin avè pou nou, pou yo avanse avè l. Ah, ¿alguna pregunta? Èske nou pa gen kèk kesyon nou vle mande? Èske 40 dólares la, se pa chak moun oubyen se pa gwoup la? Él quiere saber el 40 dólares, si es cada persona tiene que tener 40 dólares. Sí. O ese 40 dólares es para él mismo o para el equipo. Para el equipo. No, cada persona que se incorpore en tu equipo debe invertir 40 dólares, porque recuerda que aquí la ganancia es general. Chak moun ki entegre avèk ekip la, ou gen pou bay moun ou entegre avè a 40 dola poutèt lajan, se yon lajan k ap vini an gwoup, yon lajan k ap vini global. Se moun sa k sou tèt ou a, e li k ap di w men pa w la, men pa w la, men pa w la. Men se 40 dola, 40 dola is la, gwoup la ap bay. 40 dola chak grenn moun. Tankou premye tèt la te kòmanse, li kòmanse, ou entegre avè l, ou bay 40 dola. Él quiere saber más bien si, como él es el primer persona que trae a él aquí, él es quiere saber si el 40 dólares tiene que pagar a él. No, no. O es para él mismo. No, no, no. Tú no le pagas a ninguna persona de lo que estamos acá. Usted se conecta directamente con la empresa. Ou p ap peye pyès moun. W ap konekte avèk konpayi a dirèk pa rapò avèk con la aplicación. La compañía. No, abrimos una página virtual, Ah, ok. una oficina virtual. Yo gon ofisin online yo pral yo ouvè. Kounye a w ap entegre nan ofisin nan. Mezanmi, zanmi m yo, se jan doktè a eksplike nou biznis lan se konsa li ye. M konnen Ayisyen se Sen Toma yo ye, lè yo wè yo kwè. Non, pa gade l konsa. Paske fò n pa pè envesti nou menm pou n reyalize. Paske m panse envesti 40 dola, 40 dola sa, ou ta pral pran 200 riyals, swadizan ou fè yon 200 riyals makèt met lakay ou, nan yon mwa, l ap gentan fini. Men ou envesti 40 dola, fò w toujou eseye, fò w pa pè eseye. Nan vi an, fò w pa pè eseye, so pou reyalize sa ke w vle reyalize a. Paske, gen moun nan biznis lan ki rive aktyèlman la ki wo, men nou menm, nou sipoze eseye, nou sipoze travay. Travay la se kijan li ye? Mwen menm mwen mete 4 moun. 4 moun mwen mete a chak moun yo pral dèyè 4 moun. Chak moun ki pral dèyè 4 moun yo ap mete 4 moun ankò. Bon, si n gen malè menm gwoup sa rive 1000 moun pa mwa, n ap touche pase 2000 epik dola ameriken. Mezanmi, fòk nou pa pè, paske Ayisyen nou ye, pa di, pou ka di a tèt nou, paske redi, lè n ap redi, travay di avèk moun, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman fè m mal. Paske mwen menm, m se yon nèg ki visye wo. Mwen menm tou m ta vle wè tout zanmi m, tout Ayisyen, tout kòlèg mwen byen pase. Ou konprann? E se rezon sa ki fè nou vini ansanm ak biznis lan. Pa inyore biznis lan. Tout moun ki ta vle entegre nan biznis lan, ou kapab kontakte nou nan 49 8 8 26 72 95. Konsa n ap gen plis enfòmasyon. Dakò? M swete ke tout moun eseye konprann sa ke nou pale. Dakò, mèsi. Pou n ale pi lwen, yon ti senp enfòmasyon ankò sou komès. Sou komès sa a n ap pale jodi a. Sa pou yon moun met nan tèt ou jodi a, w ap gade nan Facebook, ou fè tout jounen w nan Facebook, ou fè tout jounen w nan WhatsApp, ou pa touche yon goud dola. Olye de touche, ou pèdi. Ou konn ap gade yon moun, ou di, o, jèn gason sa, li p ap travay, li p ap fè anyen, epi l gen bèl machin, l ap byen vire, bèl tenis nan pye l. Kòman l fè kòb? Ou pa janm konnen, men ou menm tout ou met nan tèt ou, èske si m depanse 40 m ap jwenn li ankò? Èske si m depanse 20 m ap jwenn li ankò? Ebyen, an nou eseye jodi a, menm jan ou wè jèn gason an chita, pla men l sou a, li fre, li bèl, li sou machin nan, ou kapab tou. Se menm sa ou wè n ap pale a, e la l te antre tou, e sa k fè ou wè l chita lakay li, li sou laptop li, li pa menm bezwen laptop menm, li sou yon telefòn, l ap fè lajan. Ebyen an nou eseye swiv kanal la, enskri nan kanal la, w ap jwenn tout enfòmasyon depi 1 jiska lenfini pou wè kòman w ap fè lajan. E m ret kwè tou, nan kèk jou k ap vini ou menm ankò w ap rele nou pou w ban nou felisitasyon pou komès sa nou mete w la ki se online. Èske nou gen lòt kesyon Alice? Pase lòt bò, pase lòt bò, pase lòt bò. E sa m t ap renmen konnen, èske chak mwa n ap bay 40 dola sa a ou kòman oubyen 40 dola sa a èske se chak mwa n ap bay li osinon yon sèl fwa? Quiere saber ese 40 dólares, ese él tiene que pagar cada mes o solamente una vez? Una sola vez. Se yon sèl fwa w ap annik envesti 40 dola. E pou nou pèdi, kòman n ap pèdi? Y él, pienso que él no escucha más bien. Él quiere saber cómo vas a pagar ese 40 dólares. Ah, ok. Te expliqué ahorita que los 40 dólares los vas a pagar desde tu cuenta aquí. Li te esplike nou talè a, 40 dola sa se sou kont, kont ou a w ap ouvè a, yo gen yon asosyasyon yo fè avèk yon bank ki rele Altien. Menm kont lan w ap wè lè w bezwen fè deposit ou pou antre nan deposit ou, w ap wè kote pou depoze li. Men l ap plis posib pou ta gen yon katon kredi oubyen w al fè l nan deposit ou menm jan w wè nan caja de crédito pou ale nan deposit ou. Men pandansetan ke mwen èske pandansetan ke m envesti 40 dola, e mwen sa m pral genyen an, nan ki fason ke m ap genyen nan benefis m pral jwenn nan? Ahora, él quiere saber cuánto sale el beneficio de él. ¿Quieres saber cómo vas a encontrar dinero? Exactamente como ese mercado que tú me estás poniendo de ejemplo. Y te voy a poner un ejemplo más práctico. Ven acá, revisa. M ap ba w yon egzanp ki klè. Mira esto. Esta Revit aquí, ¿qué tal, hermano? Esta Revit por acá lo traje yo al proyecto, ¿verdad? Se la Ahora bien, li vin avè l nan pwojè a. Revit hizo una inversión. Revit hizo una inversión a la empresa, al conjunto empresarial de 40 dólares, donde ahí mismo, con esos 40 dólares, Revit va a estar ya. Estuve hablando, estoy hablando. Revit va a estar ya inscrito en Emprende World y en Supermango. M ap raple, misye ap enskri nan Supermango avèk nan Emprende World. Sa vle di l ap enskri nan tou le de. L ap gen aplikasyon epi l ap enskri sou lòt la. Ahora, Revit trae a Henderson. Ven acá, Henderson. Kounya Revit menm, li rele Ederson, li vin avè l tou. Automáticamente, cuando Ederson hace la compra, la afiliación de la empresa, Revit agarra 2 dólares. Imedyatman Eder antre, li konekte avèk kont lan, li fè kont pa l la, otomatikman nan pa patnè sa l ap tou moute. Li sa pral gen 2 dola. Imedyatman l wè 2 dola moute, l ap tou konnen l gon moun ki asosye avè l. Pero Henderson trajo a su amigo, que en este caso, venga acá, venga. Eder ankò menm, li vin avèk zanmi pa l la. Y él, ponte aquí así. Como una cadena. Ajá, como una, aquí así. Fíjate tú, yo traje a Revit, Revit, yo hago 2 dólares. Ve traduciendo para que la gente. Li menm, li vin avèk Revit, li gen 2 dola. Revit trajo a su amigo Ederson, ya le está ganando 2 dólares. Revit vin avèk Eder, kounya Revit gen 2 dola. Pero ¿qué sucede? Que Revit gana 2 dólares, pero yo gano 4, porque en el segundo nivel. Li menm, pa rapò Revit gen 2 dola, li menm li vin gen 4 dola. Porque en el nivel 2 se paga 4 dólares. Paske nan nivel 2 a, yo peye 4 dola. Paske li menm li gentan nan nivel 2. ¿Ven? Paske gen de moun ki afilye. Pero cuando Ederson trae a su amigo, su nombre es, su nombre? Blanco. Cuando Ederson trae a Blanco, Lè Ederson pran Blanc, li vin avèk Blanc ankò. Fíjense tú que es su primer nivel. Él gana 2, porque es su primer nivel, pero es el segundo nivel de Revit, gana 4, pero es mi tercer nivel. Li va gana 16. 16. Imedyatman, Eder vin avèk Blanc. Eder asosye, apèn asosye, kounya l nan nivo 1, li vin asosye, li vin fè Blanc antre. Eder vin gen 4 dola. Moun ki te antre Eder a vin ogmante, li gen 8 dola. Moun ki te ogmante Rebi a kounya li menm, kòm e li te an premye, li vin gen 16 dola. Es decir, que en la cuenta de Revit van a aparecer 2 y 4, son 6 dólares. Son 6 dólares. En mi cuenta van a aparecer 2 que me gané por él, 4 por él, serían 6, pero 16 por él, serían 22 dólares. Sa vle di nan kont pa Rebi li te pran dèyè l la li menm, Rebi ap gen 8 dola pou moun sa l vin avè a. Misye li menm ki vin a Blanc, kounya l ap vin gen 4 dola, Blanc li menm l ap vin entegre avèk 2 dola. Automáticamente, cada vez que ellos van comprando un nivel, Sa vle di otomatikman, chak tan ou te nan nivel 1, ou moute nan nivel 2, ou ogmante. La ganancia va a llegar a tu bolsillo. Lajan ogmante, lajan ap vin tonbe sou bank pa w la, e ou menm ou gen kont pa w. Es igual que un mercado. E menm jan avèk yon komès. M al achte la, m vann Blanc, m vann Blanc, m fè yon ti benefis, Blanc vann yon lòt moun, Blanc fè ti benefis li, yon lòt moun nan vann, li fè yon ti benefis. ¿Ves? Es así de sencillo. E lo único que él quiere saber. Ok, pa bliye abòne, Después, like. Cuando él ya tiene esa ganancia, Ajá. ¿En qué banco él puede ir? En el que él quiera. En cualquier banco. Ajá. Traduce esto que es importante. Sa vle di nan nenpòt, depi w fin gen lajan moute sou kont ou, nan nenpòt bank ou ale la nan Brezil, yo mwen kwè yo gon bòlèt y ap ba ou tou. W ap annik rive, w ap ka retire lajan sa ou gen. Fíjate tú, ya Revit tiene X dólares, ya él buscó sus cuatro, sus cuatro fueron cada uno sus cuatro, Revit tiene en su cuenta 80 dólares. Misye gen kont li, pa egzanp, 80 dola. Que lo puede obtener Ke li menm, li menm li vle, el mismo día. Lajan sa nan menm jou a. Si Revit hoy trae a sus cuatro, pero esos cuatro se motivaron, oye, ¿verdad? Que se gana plata, y ellos buscan a sus cuatro. Si misye vin ak kat moun jodi a la, lòt moun yo kontan, yo wè bagay la bon, yo vin avè lòt kat la. Ya Revit tiene del primer nivel.